Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt? Byenvini nan yon lòt epizòd Kore m. Jodi a nou gen avèk nou yon gwo, gwo tonton envite. E envite sa, li se yon otè, li se yon entrepreneur, epi se yon jèn fi tou k ap travay nan kominote a pou l ede jèn ayisyen, ayisyèn nou yo atravè yon òganizasyon ki rele Precious Heart. Cynthia Josma, byenvini nan podcast Kore m. Mèsi anpil, Luther. Nice. Cynthia, pale audience sa de kiyès ou ye, ba nou ti enfòmasyon de kiyès ou ye e kisa w fè. Bon, non mwen se Cynthia Josma e mwen se yon blogger. M te kòmanse an 2016, 2017, blogging nan Precious Heart e mwen fèk soti avèk yon liv. Non liv lan se Singleness Done Right e mwen also yon entrepreneur. E kòm Luther sot di nou, focus mwen se pou mwen ede jèn fi pou jis konnen idantite yo, pou konnen kòmsi ki purpose yo, diferan jan yo ka grandi espirityèlman, e jis diferan fason nan relasyon yo, epi tou, menm anvan yo marye tou. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, Cynthia. Nou pral antre an plis detay pou nou pale de sa, pou nou pale de liv la, ok, ou fèk soti a, epi pou nou pale de òganizasyon pa w la, ki rele Precious Heart la. But avan menm nou antre nan tout bagay sa yo, Cynthia, kòman nou te kwaze menm? M kwè nou kwaze sou Facebook. M kwè sa, men ou ka korije mwen si se pa konsa. Yeah, m panse sa. Yeah, epi tou, m kwè, yon zanmi nou, yon mutual friend, Jackson. I remember li te di konsa, oh, gen yon moun ki rele Luther, nou dwe konekte. So, menm anvan li di m sa, men m pa t janm eseye konekte avè ou, men sou newsfeed nou, nou pale de prèske menm bagay oubyen nou gen menm enterè, menm enterè, so nou jis konekte konsa. Yep, yep. Jackson se bon patnè mwen, m sonje m panse l t ap pale m de ou. Epi nou te kontakte nan Facebook, epi nou kòmanse ap pale. M sonje lè m t ap pale w de ide. But, ou se youn nan premye moun te kòmanse ap pataje ide podcast la avè l. Epi ou te vrèman, m kab di, renmen ide a. Epi ou te pouse m tou pou nou te kòmanse avèk podcast sa. Epi fò m di moun yo k ap tande la tou, ou se yon manm solid nan Kore m Podcast. Gen anpil bagay k ap fèt nan background nan. Gen moun ki pa wè yo. But se ou menm ki fè yo. So nou apresye sa e nou remèsye w. So, ki kote ou fèt an Ayiti? Mwen soti Lèkay, so, Oh, ok. Sid, nan sid Ayiti, Okay, aka Lèkay. Bon, ok. Èske ou te fèt Ayiti oubyen isit ou fèt? Ayiti m fèt. Oh, nice, nice. Ouais. That's good, that's good. So, ann antre nan epizòd la, e pou n fon ti pale m, fon ti pale m de òganizasyon sa ou genyen an, ki rele Precious Heart. E fon ti pale m de li, poukisa, like, kisa ki te vin fè w enterese fon moute yon òganizasyon konsa? Bon, Precious Heart, m kwè se yon ide ke Bondye menm li mete sou kè mwen depi lè m te nan kolèj, Florida International University. Li mete lide sa sou kè mwen, epi tou mwen jis deside pou, malgre lè l te fèk di m, lè, you know, lè Bondye te fèk mete sou kè m pou m vin start, kòmanse blogging, m te di konsa, bon, anglè pa premye, you know, langaj mwen, m pa ekri, m pa tèlman ekri, kòman m ta fè fè yon bagay konsa, men m jis di, li di m fè l, so m ap fè li. So, e konsa l te kòmanse, m pa t janm gen ide pou plis ke blog lan, men nou kòmanse konsa depi nan kòmansman, objektif nou te toujou menm jan. Epi de tanzantan nou kòmsi gen nouvo ide kòman pou nou grandi l, kòman pou nou devlope l. Nou kòmanse blog lan, epi tou kounye a nou vin ekri yon liv, epi tou nou kòmanse, nou open, ouvri yon e-commerce shop as well. So, yeah, I'm very excited. Bon bagay, bon bagay. So, fon ti pale m de ki jan de moun ou vle òganizasyon sa enpakte. Èske ou gon, kapab di yon mache ke ou vle, gon gwoup de moun ke ou vle òganizasyon sa li menm li fon enpakte yo? So, gwoup de moun mwen vle enpakte pi plis nan òganizasyon sa, se moun ki poko marye. Rezon k fè sa, se paske, ou konnen, lè w poko marye, sosyete an mete anpil, m ka di pressure sou ou pou marye, kòmsi yo fè kòmsi presyon, wi, anpil presyon pou al marye epi tou. Yo fè kòmsi maryaj lan se kòmsi the most, you know, important thing you could do. Like, sa k pi enpòtan ou ka fè nan vi ou. Men, m pa kwè de lide sa. M kwè Bondye mete maryaj, epi tou li mete anvan maryaj tou. E tou de sezon sa yo vrèman enpòtan. E espesyalman singleness, lè w poko marye, li enpòtan pou ka itilize l pou travay sou tèt ou, itilize l pou kiltive diferan gifts ke Bondye mete nan ou menm. So, m panse sezon sa vrèman, vrèman enpòtan. So, sa m vle fè, m vle ede jèn fi yo konnen idantite yo, konnen kiyès yo ye. Avan, dabò. Avan. Epi tou, gen kèk tou, e pa tout moun k ap marye, so menm si ou pa ta marye, ou dwe konnen kiyès ou ye, epi tou ou dwe konnen ou gen yon rezon ki fè ou la, e kijan pou mwen, sa m fè, mwen vle, mwen ede moun yo konnen, jèn fi yo konnen, kijan pou yo, not just konnen kiyès yo ye, men kijan pou yo achieve objektif ke yo vle achieve la. Achieve objektif, ok, bon bagay, bon bagay. So, ou di yon gwo bagay la, paske m panse li vrèman, vrèman enpòtan, avan ke yon moun antre nan nenpòt relasyon, ke swa, you know, pral marye oubyen pral angaje li avèk yon moun, fòk li vrèman, vrèman konn kiyès li ye, paske ou pa ka pa konn kiyès ou ye, epi ou pral antre, m kapab di, nan yon relationship avèk yon moun ke, menm si ou ta konnen, but fò w konnen tèt ou. Li vrèman, vrèman enpòtan pou konnen tèt ou, afen ke pou relasyon sa li menm, paske gen anpil, k ap di gen relasyon ki kraze, se akoz de sa. E moun nan pa rekonèt kiyès li ye, kisa l vle vrèman. Epi se nan konsa, epi al tonbe nan move relasyon. Epi sa vin koz pwoblèm, divòs, tout kalite pwoblèm ke w wè, tout kalite pwoblèm ke w wè n ap andire. Bon bagay, bon, m renmen sa, m renmen travay w ap fè a. But, kisa k te pouse w fè yon òganizasyon konsa? Bon, m kwè depi lontan, m toujou gen pasyon sa nan kè mwen. M te toujou kòmsi vle, kòmsi lè m wè yon moun, yon jèn fi ki rantre nan nenpòt relasyon oubyen rete nan yon relasyon kote y ap maltrete l oubyen li jis pa renmen vi li, oubyen l pa konn kòman pou l enjoy vi li, sa toujou fè m mal anpil. So, m kwè pasyon an te toujou la, men m pa t janm konnen kijan, or, you know, kijan pou m, sa pou m fè de avèk pasyon sa. That's kinda what pushed me. Sa k te kòmsi. Pouse w fè bon bagay, bon bagay. So, m konnen fè pou moun kreye nenpòt pwojè, nenpòt bagay w ap fè a, toujou gen challenge, toujou gen difikilte. Ki kèk difikilte ke ou te andire pandan ke ou t ap kreye òganizasyon sa? Bon, lè mwen fèk kòmanse, mwen menm ki fè tout bagay, e jis kounye a tou, m fè tout bagay pou kont mwen, kòmsi pou m kreye website mwen pou kont mwen, you know, aprann, gen anpil bagay pou mwen te aprann pou mwen kòmanse li. So, sa a te youn nan challenge yo. Epi tou, yon lòt challenge ankò ki, e kòmsi, paske m te lekòl, m te gen anpil lòt aktivite m ap fè, so pou mwen kòmsi manage it, epi tou vin consistent avèk li, sa te yon lòt challenge too. Ok, ok. So, kounye a, nou fèk aprann ke ou fèk soti yon liv. Ou fèk soti yon liv. E pale pèp la, pale audience la de kisa liv sa li menm li pale de li e poukisa tou ou te vin mete liv sa deyò. Bon, jan m sot di w talè a, youn nan moun mwen, nan audience mwen, se jèn fi ki poko marye. So liv la rele Singleness Done Right, How to Become the Best Version of Yourself in Your Single Season. So, nan liv la, mwen pale anpil de gen anpil fwa nou wè sezon an kòm si yon move bagay, paske sa sosyete di nou, men nou pa tèlman konprann oubyen apresye ke sezon sa se youn nan pi enpòtan sezon ki ka gen nan lavi nou. So, mwen pale de kijan pou vin pi byen, kòmsi kijan pou grandi, kisa w pou fè pandan sezon sa. Youn nan bagay mwen pale de kominikasyon, pou aprann kominike avèk moun, kòmsi nou pale de friendship, ki kalite zanmi ki bon pou genyen pandan sezon sa, oubyen kòman pou fè zanmi sa yo, kòman pou jwenn yo, pale de trust issues, kòman pou travay sou, si w gen trust issues, pou travay sou sa anvan anyen, epi tou ensekirite, ou konnen nou tout gen ensekirite pa nou, men gen anpil fwa nou kite ensekirite nou kontwole vi nou, so kòman pou pa kite l kontwole lavi ou, epi tou, yon lòt bagay tou, liv lan gen anpil diferan aspè ladan li, men yon lòt bagay tou, se youn nan chapit yo rele Stop Waiting for the Right One. Rezon k fè mwen. Mwen renmen sa, wi. Mwen renmen sa, wi. Fò w ti pale m de sa. Fò w ti pale. M panse odyans sa ap ret tann e kisa w vle di pa sa. Non, rezon k fè m ekri chapit sa, paske, ou konnen m pale avèk anpil jèn fi, e youn ladan yo te di m konsa, li vle kòmanse yon biznis, men li pa vle kòmanse l kounye a, li vle tann lè l fin marye, anvan pou l kòmanse l, jis paske li pa vle pou lè l marye, mari l di l, you know, mari l di, oh, pa fè sa ankò, oubyen fè yon lòt bagay diferan. So, e mwen pale de sa tou sou Instagram Precious Heart lan. E pa sèl li menm ki panse konsa, gen anpil lòt jèn fi ki panse ke kounye a menm yo vle tann lè yo nan yon relasyon oubyen lè yo marye pou yo fè kèk bagay. So, mwen rele Stop Waiting for the Right One, ase tann, you know, the right one. E pou, paske, yeah, se lè pou nou ase tann. E m p ap di pou pa vle, oubyen ou pa gen dezi pou marye, men pandan w ap tann, pandan moun nan poko vini, kontinye travay sou Sou tèt ou. Exactement. M panse sa vrèman, vrèman enpòtan. E jan w ap di m nan la, book la vrèman, vrèman, vrèman enteresan. E nou pral bay enfòmasyon book la talè. M swete tou, tout moun k ap tande la kapab order book sa a as soon as possible. E paske genyen anpil bon bagay ladan. E sa w sot di a vrèman, vrèman enpòtan, so, kote w sot di, you know, ou pa ka ret tann vre. Paske ou gen lavi w pou viv. Pandan w ap tann nan, se yon tan k ap pase. Tan sa k ap pase a, ou p ap janm jwenn li back. So, imajine ou gen yon biznis ou vle kòmanse, bon, w di fò w marye avan. Bon, sa k di w p ap pran 5 an anvan w marye? Sa k di w p ap pran 10 an anvan w marye? So, tan sa a, ou te ka itilize l, epi ou kòmanse ap bati pou tèt ou, epi pandan w ap bati pou tèt ou, ou vin jwenn yon moun, epi nou kapab bati ansanm, epi sa kapab. Bon, m pa yon ekspè, m pa yon ekspè nan domèn nan, se ou menm ki ekspè a, so. Kite moun yo al fin li liv la, epi y ap vin wè kòman bagay yo fonksyone. E lòt bagay m te vle pale la, nan moman sa la, nou nan yon moman lockdown, akoz de kowonaviris la. E nou konnen gen anpil pwoblèm, m sonje m t ap pale sa avè w offline, kote ke gen pwoblèm, m kapab di mantal, e gen tout kalite pwoblèm, e moun ki single yo, e nan moman sa tou, yo kapab, kòman m ta di sa, e feel a little bit lonely, you know, santi yo sèl, e kòman yon moun ki single kapab jere tèt li nan moman sa? Ok. So, gen plizyè kalite diferan single. Gen plizyè diferan tip de single. Gen single ki yo konfòtab, yo pa tèlman get lonely. Ok. Men gen single tou, yo get lonely anpil. So, pou single ki konfòtab yo, bon, pou tou de, mwen vle di konsa, itilize tan sa pou kòmsi aprann plis ke tris de ou menm, epi tou itilize tan sa pou gen kèk moun ki enterese nan yon bagay, yo pa t janm gen tan pou yo, kòmsi fè rechèch sou sa, oubyen aprann plis de sa. Kounye a yon bon lè, paske gen YouTube, YouTube University. Ale, you know, ale la aprann. Epi tou pou lòt single ki kòmsi vle, you know, pursuing relationship, m ka di gen online dating, you can still have a date, you know, do a video chat. Pandan nan lockdown nan? Yes, do a virtual date. Oh, ok. Bagay yo chanje. Virtual date. Yeah, ou kapab, ou ka gade yon movie ansanm, epi tou apre sa nou pale de movie an. Ou kapab jis chita pale ansanm. Ou ka fè, you know, different game online, so. Ok. Yeah. Ok, ok. Bon, bagay enteresan. Ok, bon, e ou menm, kisa w ap fè nan moman sa la, nan lockdown nan? Bon, ou konnen m t ap travay sou liv la pou tout lockdown time nan, m fèk, nou fèk. Really? Pandan nan lockdown nan, ou tou lanse liv la, eh? Mm-hmm. So, li potko fini, li potko fini avan lockdown nan? Li potko fini. Wow. So, m lanse l pandan tan sa, epi tou kounye a m ap travay sou yon journal, journal, I don't know how to say it in Creole. M ap travay sou yon journal to go with the book. So, rezon k fè m kòmanse travay sou journal an, journal lan, sa e pa t nan plan mwen, men gen kèk moun ki kòmanse li liv lan, epi tou yo di, yo panse l ap yon bon ide pou yo gen journal lan, paske yo vle rankontre avèk lòt jèn fi pou yo fè l nan yon gwoup. So, m ap travay sou sa pou yo ka gen kesyon, pou yo ka diskite ansanm. Bon bagay, bon bagay. I like it, I like it. So, nou sanse fini avèk pati sa, but lòt kesyon m gen pou ou. Lè ke ou menm ou p ap travay nan Precious Heart, ou p ap, kòm ou gentan fini liv la, but lè w p ap travay nan Precious Heart, kisa w fè? What do you do for fun? Oh, that's a good question. So, okay, so I watch movies. I try to stay away from TV shows because I feel like it consumes so much of my time. Yeah, I get hooked. So I watch movies and, you know, go out with my boyfriend on, like, dates and, oh, are you asking about this during the lockdown or overall? Let it go out. M pa konn ki kote w go out la, m konnen nou nan lockdown. No, no, no. Are you talking about during the lockdown? Overall, overall. Oh, okay, okay. So, all right, I'll start over. So, overall, let's see. Like I was saying, I just watch movies and hang out with friends. I don't know. My fun is different than other people's fun. So it's like, I don't know how to answer it without you guys, like. No, I mean, tout chak moun diferan. I mean, m pa expect ou pou di ke ou fè this ou fè that. You know, se sa w fè, se sa w renmen, se li, that's what it is. Okay, yeah. So, one thing I do love to do is just, I'm always learning. I don't know, I just find joy in learning. So, yeah, I can, like, spend hours just listening to, you know, like, different videos on how to do something or how to sharpen a skill. So that's fun to me. Bon bagay, bon bagay. Sounds good. Cynthia, nou remèsye w dèske w te vini nan e vin fè quick episode sa a, e nan platfòm sa a, e Korem, e platfòm sa a nou la pou nou menm nou pataje e ide nou ansanm, e pou nou pataje e konesans nou ansanm, pataje resous nou ansanm, e nan kominote ayisyèn nan, afen ke e pou e lòt jèn k ap vini yo menm pou kapab aprann de nou menm, e aprann de sa n ap fè, epi pou nou kapab pataje sa n konnen ansanm. Se te yon plezi pou nou te genyen w. Avan menm nou ale, si yon oditè k ap tande la ta vle kontakte w, e ta vle konekte avèk Precious Heart, e ba nou, e ki kote n ap jwenn ou sou rezo sosyo yo. Ok, so, ou ka jwenn mwen sou preciousheart.org. E pou Instagram, ou ka jwenn mwen sou underscore precious heart underscore. I'm not sure how to say underscore in Creole. M pa sonje tout. So, underscore Precious Heart, underscore or just preciousheart.org. And in order to get the book, you just do preciousheart.org/book. Bon bagay, bon bagay. E gen ankò, Cynthia, se te yon plezi pou nou te gen w la. E jan m t ap di a, Cynthia se fè yon gwo pati nan Kore m Podcast ke ou wè la, ki ap fè pale de li anpil sèjousi. E se gras avèk Cynthia tou ki pote anpil soutyen ni. So, n ap di w mèsi dèske w vin pase nan podcast la, n ap di w mèsi tou dèske ou ede nou avèk platfòm sa. All right? Mèsi anpil pou entèvyou an e pou tan ou. All right, pa gen pwoblèm. Ciao, ciao.